Bonjou, bonswa, fanatik Zen Lakay yo, kòman nou ye? Nou pral fè nou viv yon evènman ki te pase nan legliz Sen Pyè, kote mès la t ap dewoule pou pè, mè yo te kidnape yo, kote bandi ame te vin kraze mès sa, te vin tire gaz lakrimojèn. Voye vakabon, m pa konn kiyès yo ye, vin voye gaz lakrimojèn anndan legliz nou. Sa k ap pase la inakseptab. Se prèv ke le pays est dirigé par des voyous, yo pa respekte anyen, yo pa respekte lavi moun, yo pa respekte legliz. Jiska prezan y ap voye gaz. De tout fason, kèlkeswa jan sa ye, Sektè Demokratik e Popilè ap kontinye asime responsabilite l. E sa k ap pase la a montre nou pa gen anyen w kapab fè avèk phtk, pa gen anyen w kapab fè avèk Jovenel Moïse. Fòk Jovenel Moïse kite pouvwa a le pli vit posib. Sa fè 10 an, sa fè 10 an phtk ap kraze peyi a. Yo mete kidnaping, yo mete jenès, yo vòlè tout kòb peyi a, yo kraze lapolis, yo kraze lajistis, yo kraze palman, yo kraze tout bagay. Phtk se espesyalis nan kraze peyi. Pandan 10 an yo detwi Ayiti, yo kraze Ayiti. De tout fason nou menm nou la, n ap kanpe bò kote popilasyon an, n ap batay avèk popilasyon an jiskaske nou rive, ansanm avèk pèp la, chanje peyi a, chanje kondisyon lavi tout moun k ap viv ladan l. Bagay k ap pase la trè lèd anndan legliz Sen Pyè. Ou anndan yon legliz, y ap ba w gaz lakrimojèn. Jodi a nou pa konn kòman n ap soti. Y ap tire sou pòt. Se de bagay ekstrèmman grav. Se prèv ke le pays est dirigé par des voyous. Yon lòt fwa ankò, sektè demokratik la di l, pa gen anyen w kapab fè avèk Jovenel Moïse. Fòk Jovenel Moïse kite pouvwa a. Nou pa nan kowabitasyon, nou pa nan negosyasyon, nou pa nan referandòm, nou pa nan eleksyon avèk Jovenel Moïse. Se pou pèp la mobilize. Se pou pèp la leve kanpe jodi a menm pou fòse Jovenel Moïse kite pouvwa a. Se pou pèp la leve kanpe pou kidnaping nan sispann. Se Jovenel Moïse k ap fè kidnaping.